La culture au quotidien, c'est Séquence Culture, l'essence de l'actualité culturelle du lundi au vendredi sur la Radio Nationale d'Haïti. Bonjour, bonsoir et bienvenue à la rubrique Séquence Culture du mardi 23 février 2021. En présence de certaines personnalités de la commune de Léogâne et quelques-unes venues d'ailleurs, la mairie et l'Union des Rara de Léogâne, URAL, ont présenté officiellement à la presse les membres du comité 2021 devant piloter l'organisation des festivités de cette année. Et du coup, ces derniers en ont profité pour lancer la saison et parler des perspectives y relatives sans pour autant faire mention de budget. Jean Kerby Joseph, responsable de la communication et représentant de la presse, apporte des détails au micro de Jean-Robert Raymond. Rara nan Léogâne, li kòmanse otomatikman aprè mèkredi Lèzann, se jedi an, premye jedi an. Se jedi liminasyon, se jedi kote bann rara yo ale nan demanbre yo, al nan jouk lwa yo, al limine, al mande pasaj, al mande akonpayman, al mande pwoteksyon tou. Plan ofisyèl Leta, fò m di w dabò, genyen lameri, de konsè avèk URAL, ki te voye yon lèt envitasyon bay chak sektè, anviwon 9 sektè, e chak sektè sa yo te gen pou voye yon grenn moun, eksepte lameri avèk URAL ki t ap bay 3 moun, lameri 3, URAL 3, plis rès sektè yo ki t ap bay yon moun, vin bay 9 sektè, ki bay yon total de 13 moun. Ki sektè yo ye? E nan sektè yo, genyen laprès, genyen sektè fanm, genyen lameri, jan m te di l la, genyen URAL, gen yon nouvèl estrikti de dirijan de band de rara Léogâne, se APRAL, ki la ladann, nan sektè yo. Nou genyen sosyete sivil, oubyen sektè dèzafè, epi nou genyen lapolis, lapolis ki anndan komite a, epi aprè lapolis, nou genyen dènye sektè la, ki se pwoteksyon sivil, ki fè 9 sektè ki anndan komite a. Se sektè sa yo ke Leta, atravè meri, te envite pou ke fè pati de komite a. De fèt, laprès te voye moun, se mwen laprès te voye, ensi ke tout lòt sektè te voye moun. E sa ki ta pral fè samdi ki sot pase la, ofisyèlman, premye samdi rara a, rara a te lanse, se te nan otèl Tasiana, kote genyen diferan sektè sa yo ki te la, nan lansman ofisyèl sa a, lameri riral te fè. E fò m di w ke se yon lansman ofisyèl ki te fèt an prezans anpil gwo dinitè. Pa egzanp, nou gen senatè Patrice Dumont ki te vini, gen ansyen depite komin nan, depite Jean Wilson Hyppolite ki te la, genyen kazèk seksyon an e kazèk Twen ki te la, e te genyen André Victor ki te la, André ki te la, e ki te pèmèt aske lansman an te fèt. Nan lansman sa a, lameri Leyogàn te pran lekti de yon arete kominal, arete ki te nome komite a e ki pral gen chaj pou reyalize festivite rara yo ane sa a. La cité d'Anacaona demeure fidèle à la tradition et lance la saison du Rara 2021 dès ce jeudi. Les bandes étaient nombreuses à fouler le macadam afin de créer l'ambiance au profit des amants du Rara venus des différentes localités de la commune de Léogâne. Malgré la pluie qui s'est abattue sur toute la ville, les gens se sont bien amusés jusqu'à dimanche tard de la soirée. Un premier week-end apparemment réussi. Jean Kerby Joseph explique. Se vre ke lapli a, li pa t tonbe nan tout Leyogàn, men yon bon pati Leyogàn te tranpe, sètadi nan dimanch. Sa ki enpòtan, se ke nou wè ke moun yo te swaf rara. Moun yo fè le deplasman, an depi di fè ke lapli ap tonbe, moun yo ap mouye, men moun yo te soti pou pran plezi yo, e yo te swaf plezi a, ou wè ke rara ki te pase ane dènyè a, ki pa t fèt lan, ou santi ke moun yo te gen yon nostalji de rara a, e moun yo, malgre lapli, tout bann yo pak e se te yon bèl anbyans e m panse ke premye wikenn nan li se yon reyisit total piske bann yo soti, nou pa genyen gwo ensidan pou nou soulinye e m panse ke mizapa de lapli a ki te yon ti jan ap mete pwoblèm men premye wikenn nan li reyisi. Voilà, mesdames, messieurs, qui met un terme à la rubrique en séquence culture du mardi 23 février 2021. Micro présentation Jean-Claude Michel. Rédaction Jean-Robert Raymond dit El Seignol. Table de contrôle Toscani Thomas. Et production, Direction culturelle et éducative de la Radio nationale d'Haïti. Bonjour, bonsoir, mesdames, messieurs, et bonne suite de programmation. La culture au quotidien, c'est Séquence Culture, l'essence de l'actualité culturelle du lundi au vendredi sur la Radio Nationale d'Haïti.